Kwè maladi a l gen mesye. Jezi. Jan m wè la, jan m wè a maladi sa, li gen lè ap touye m. E m pa ka di moun sa. Jan Ayisyen mechan. Si yo ta konnen m gen maladi sa, y ap vini y ap touye m. Wait, no, stop, stop. Corona is a sickness just like every other sickness. It does have its healing process. However, let us not threaten someone we assume has coronavirus. Instead, let's educate each other. Their lives is important just like our lives are important. Let us remain calm and helping each other while we still remain securing our family, our friends, and ourselves. Thank you. Ki wòl Leta nan tou sa? Leta se yon pèsòn moral ki reprezante pa de pèsòn fizik. Se ak nou ki nan Leta n ap pale. Dlo, klowòks, akwatab, sanitizer, entènèt, kouran ta sipoze yon priyorite pou Leta. E sesi yo ta sipoze gratis. Lè konsa, Leta t ap pwoteje sitwayen li yo anba men malfra k ap pwofite de viris la pou anrichi kapital yo. E sesi, Leta ta sipoze kreye yon espas pou mete moun ki enfekte yo an karantèn, yon fason pou anpeche anpil lòt moun kontamine. E pa bliye, sans un État fort et puissant, ses citoyens ne sont rien. Leta, pran responsabilite w. Ou menm ki nan dyaspora oswa ki se touris, ann respekte prensip yo pandan yo entèdi vòl sou Ayiti nan moman sa. Paske nul n'est censé ignorer la loi. Ou menm ki gen viris la, pa kache sa, an nou rele sou nimewo otorite konpetan yo pibliye yo. Pandan n ap toujou rete an karantèn, ou pa imajine ki valè mal ou ka fè tèt ou, pitit ou ka enfekte, madanm ou ka enfekte, menm sèvant lakay ou ka enfekte tou. Souple, si w enfekte deja, premye bagay pou fè se mete tèt ou an karantèn epi konpoze nimewo leta pibliye yo. Pou di sa, ou ka jwenn swen le plus vite que possible. Paske maladi kache pa trete. Pèp ayisyen, li lè li tan pou nou reyalize se paske nou pa gen linyon ki koz anpil bagay rive nou. Ann pote kole, viris kowona pa petwòl, an nou sispann ak lavi chè a, paske nou tout se Ayisyen. Kijan w ap santi w poutèt yon grenn sitwon ou vann 100 goud, Ti Pòl pèdi lavi l? An nou mete linyon ak solidarite pou nou sove Ayiti paske Ayiti p ap peri. Nou tout se Ayiti, Ayiti p ap peri! Ay bagay la rèd. Hello zanmi m yo ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di s on viris ki pa jwe wè. Se met kò ki pou veye kò wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estènen nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Zanmi pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Zanmi pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan.